Mesye, te jwenn yon bagay ki rive m la, mesye. Kisa l ye la, bòs? Te jou m pa wè anwo, m pa wè anba, menn. M rantre nan jaden la, menn. M mouton pye kokoye, menn. Pa konnen pa de mang m pa mache sou mwen pou sa? Non, menn. Bon, yo, pandan w ap pale la, m gon story pou ou la ou pa t konnen. M pral di w. Lòtrejou, m gon ti fanm m pral tcheke, menn. So, m te gon ti bagay dèyè tèt la. E m pran machin nan, m mete l deyò epi m nan wout. So, nan pouse gaz, pouse gaz, m pase yon levye, lè m gade anlè m wè machin nan ap paraze avè m wi menn. Ou poko janm konn anyen. Lòtrejou m nan yon avyon frè. M ap ale Jeremi. Sa k pase? Lè m rive yon kote, avyon an anlè. Bagay sa yo se anlè yo pase. Anlè yo pase. Yo avyon gonfle. Sa w di la? Ou konnen avyatè a m fè l kanpe, m desann. M etire kawotchou a, m ranje l. Sa pi grav. Yo, ou konn sa k pi dou a? Nou pran blokis Vilaj de Dye. M konnen Izo rale zam sou nou. Yo, ou konn sa m fè? M ouvri pòt avyon m. Prale monchè. Aha. Papa mwen vini. Oh! Bagay sa yo pa menm bon pou anndan menm tou non. Kòman w ye? Trankil man. Kòman w ye? M ap fè yon manje. Yo men, e pou dat m ap chèche w men, tcheke w nan baz, m pa gen kontwòl ou men. Ah, sa k pase? Yo men, ou pa ka ban m pwoblèm konsa men k ap dòmi. Kisa k ap dòmi konsa? Kisa? Chè men, yo, m gon ti fanm m gon travay la men. Kòmsi m te ka chill ak manzè, men kòmsi manzè gen de timoun men. Ou konprann? Men sa k te ka fè m plis renmen fanm lan tou, se paske manzè vyèj men. Manzè vyèj men. Bon, sa k fè m plis etone a men, se paske manzè ap pede voye mesaj ban m bèy sa yo men, manzè anvi kreve wi men. Sa w ap fè la nèg? Bon w wè se sak nan menw lan k ap fè m pale kaka konsa epi w ap pale. Aha. Pwoblèm m gen la pitit, e pa moun Ayiti yo ki rele m la m tande m gon mò ki mouri la. Pwoblèm moun Ayiti gon kò kote w ye la, depi yon mò mouri se fèt pou yo fè, se fèt, se fèt pou yo fè pou mò. Se fèt pou yo fè pou mò a pitit. E kisa moun yo deside fè ak mò ki mouri? Mò ki mouri? Bon apèn ou sot di mò ki mouri. Okipe m tap pale kaka w. Aha.